Bonjou, bonswa la fami Global News, sa pral depan de kilè n ap gade videyo a. Jodi a la m pote yon videyo pou nou ki pa tèlman two long, kote m ap pale nou de Haitian Fresh ki pwopoze Wendyy 100 000 dola si toutfwa Wendyy ta tounen nan game nan. Avan m kòmanse, n ap wè yon ti bouton ki make s'abonner anba videyo a. N ap peze ti bouton ki make s'abonner a. Rapid vit, n ap wè yon ti klòch moute. N ap retire ti klòch la sou pèsonalize, n ap mete l sou tout. Se yon fason pou n pa rate okenn lòt videyo ke m pral lage sou chanèl la. Rapid vit, n ap travèse. Tout moun konnen sa Wendyy fè nan game nan deja. Tout moun konnen kisa Wendyy vo nan game nan. Wendyy se yon atis ki gen yon talan pur, tout moun apresye Wendyy. Bon, m pa fin di a 100 pou 100 tout moun apresye Wendyy, e konsa tou chaje lòt fanatik ki pa apresye Wendyy pou travay l ap fè a. Men, Haitian Fresh pwopoze Wendyy 100 000 dola vèt si toutfwa Wendyy ta tounen nan game nan. Nou pral remake nan videyo a kote ke misye ap pale, li di si toutfwa misye ta tounen nan game nan ankò, l ap pwopoze Wendyy yon featuring ansanm avèk Blaze One, paske sa fè lontan gen anpil fanatik k ap tann featuring sa. Li di Wendyy se yon nèg ki renmen Blaze One anpil. E Blaze One se yon nèg ki renmen Wendyy tou, paske nèg sa yo pa janm nan bif, nou tout ka remake sa. E nou pral kite w nan videyo a kote ke misye ap pale, kote ke li di li pwopoze Wendyy 100 000 dola ameriken si Wendyy ta eseye tounen nan game nan. Nou tout konnen ki valè enpak sa fè sou fanatik Wendyy yo, paske gen anpil fanatik k ap tann Wendyy la, Wendyy pa janm tounen, gen anpil fanatik k ap soufri, e espesyalman, m pa kache di nou, mwen menm se yon gwo fanatik Wendyy. M pa fanatik Wendyy mwen menm, m se fanatik atis ayisyen. M fanatik rap, m fanatik rabòday, m fanatik konpa. Tout moun konnen kiyès ki Haitian Fresh la. Haitian Fresh li menm se yon nèg ki gen don pou ede moun ki gen talan. Nou wè jan misye pran Blaze One, li gentan met Blaze One anlè men. E se konsa Haitian Fresh ye, li menm se yon ayisyen ki renmen fè don. Misye gen yon bagay nan li menm. Si w ansanm avè misye, l ansanm avè w tou. Men si w pa ansanm avè misye, misye pa ansanm avè w tou. Aktyèlman la, Blaze One se yonn nan rapè ayisyen k ap byen pase. M pa di se rapè ayisyen k ap pi byen pase non mezanmi, pou n pa konfonn bagay yo. Blaze One se yonn nan rapè ayisyen aktyèlman la k ap byen pase. Aktyèlman la, Blaze One ap byen pase. Gras a kisa? Se gras a talan l. Blaze One se yon nèg ki t ap soufri lontan avan ou vin wè Blaze One nan nivo sa. N ap kite nou ansanm avèk videyo a kote Haitian Fresh ap pale ansanm avèk Wendyy pou Wendyy tounen. Tout bagay prepare pou li. Lè misye vin, ou konprann, lè l prepare pou l antre nan game nan ankò, di misye nou gen 100 000, Zoe gen 100 000 dola pou li. Ou konprann? E li demen menm avèk Blaze One. Nou pa bliye w Wendyy, ou son, ou konprann? Ou son King Paul nan bagay mizik sa. Ou konprann? So ou menm a Blaze One, nou ka fè yon bann gwo mizik ansanm. So lè w prepare, tout moun di misye, nou la. 100 000 dola prepare pou li. Mete l apa. Mete l apa pou li. Pa gen bagay jwèt, pa gen bagay dyòlè, pa gen bagay ranse, tout moun konnen. Depi m di yon bagay, m genyen l. So al tag misye, al di l sa. Ou konprann? Al di l sa, lè l prepare, nenpòt lè a n ap tann li. Paske se yon nèg ki konn fè mizik, ki gen yon bann talan, se ayisyen li ye. So, fò nou moutre misye nou apresye sa l te fè a, pou l retounen nan game nan, pou l ka lage bon mizik deyò. Sa sèlman m ap di.